Gad on kaka, mesye, moun ta fout touye m. Oh! Sa e pa nèg mwen an? Kòman nèg ou a menn? Gad on nèg m ap chache anlè, gad kote m vin jwenn li mesye. E pa m jwenn ou, sa w genyen? Kòman nou menm jenn gason konsa, nou pa gen nen, ou pa gen nen nan figi w menn? Sa w vle di pa la, kòman m pa gen nen an? Sa w vle di pa la? Ou gen 6 mwa depi w dwe m 50 dola ou pa ka ban mwen. Oh manman, yo, m pa fout gon goud nan mouda m. Men fout fouye m. Fouye m si m gon goud nan mouda m. Gade eta nèg yo nan Amerika mesye. Bon, wè, poutèt sa w fè m pa p ba w 50 dola menm. Ou p ap ban mwen? M p ap ba ou. Ou p ap ban mwen? Pou sa w fè a. A ben ok, e pa mache w ap mache. M ap bwè dlo dèyè. E pa mache w ap mache. E pa mache w ap mache nan Amerika. W a jwenn kòb la. W a jwenn aso grann ou. Kote m dwe w? Bann vòlè Amerika. M ba w fè m ba w kòb la. M ap manje kòb la epi m ap bwè dlo dèyè l. Mwen k di w sa. Frekan. Sa fout gate sanm monchè shit man. Bon mesye, mesye, bon sa John fè nan tèt li la? Bagay serye wi men. Sa vle di ou pa jwenn yon moun ba w konsèy menm avan la. Mesye, nou konn sa k touye m nèt nan fim lan? Tout dèyè tèt ti chalè menm. Dèyè tèt ti chalè se mwen tou la menm. Mesye, mesye, sa e pa nèg mwen k ap vin nan yon gwo boul fanm lòt bò a la? Nèg sa dwe m, nèg sa dwe m kòb mwen l pa janm vle peye m lan. Jodi a m gen sou li. Sa e pa patwon? Sa k ap fèt la patwon? Patwon, afè nèg ou pa bon la menm non patwon. E vre men. Nèg ou pa bon la menm patwon, nèg ou gen pwoblèm 100 dola la patwon. 100 dola? Wè, wè, bon, bon, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M konnen ou pa ka lage nèg pa w. Mèsi, mèsi anpil patwon. E ou sèlman k ka fè sa mwen. Mwen ouvri pou ou wi. Nenpòt kòb ou bezwen. Anpil respè patwon. A men ou konnen. Avè w m ap mache. Respè monchè. Sa k pase, sa k pase, sa k pase, sa k pase? M bon sou kaka. Li te dwe m 50, mande l 100, m fout fè 50 dola sou kaka. Yeah, yeah, se menm. Kòb sa, m pa sote bagay la, fè m wè misye mande m kòb m ba li. Sa kòb bagay, w ap jwenn sa m. Te ba m te swa jou, sè ke m pa jwe. Ou p ap jwenn kòb non? Oh, yeah. Men kòman sa pase? M pase bèl jounen avè w, m santi m byen. Men m ap wè demen, ok cheri? Bye, pa pwoblèm. Sa misye fè m la mesye? Misye tann koulè m avèk fanm nan mesye. Misye mande m 50 dola m dwe misye, misye pran 100 dola sou mwen. On kaka mesye, m blanch nan men l. Yo, m pral la mesye chè. Yo, ki kaka sa w fè m devan fanm nan la menn? Sa se ou devan fanm nan menn ou mande m kòb la menn? Sa k ap pran misye la? Sa k ap pran misye la? Ou bon sou mwen pase m pa t ba w 50 dola. Ban m monnen 50 dola non. Ki monnen 50 dola sa? E 100 dola m ba ou menn. Ou wè m fè gran bagay devan fanm lan. Sa vle di ou pa ban m monnen 50 dola? M pa blaze ou pa m rele w patwon. Non, w ap ban m 50 dola sa pase. Ou ta pran. Yo, w ap ban m 50 dola. Ou ta pran. Ou wè de kaka. Èske w wè de kaka? Ou wè de kaka? Ou ta pran. Èske w wè de kaka? Bon, ok. Ou wè de, bon, ok. Die, nigga.